ki chanèl prank lan pral lage? Se John Prod. John Prod. Team Christoo. Team Christoo. Ou di nèg la bagay, paske l ap peye. Ou vle li? Mistè Popi la, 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 Nou pral manje. Christoo! Vin pale w! Kèt! Men l ap vini, men l ap vini. Pral kraze yo. M ap di l konsa, yon sè nou ta pral pran mwen. Epi m ap pale pou sa l di an, bagay sa yo, bagay yo di. M ap fè l plezi. An m pa wè. Pato! Christoo! Oh la la, w chita. Gad yon fi renmen fè videyo TikTok mesye. Ah, on sèn nan pral pran la, m oblije rele w la, m pa konprann, m pa konprann ti djòb. M pa konprann monchè. Bon, nou di tout bagay ou ye, m pa konprann. Djòb nou jan l ap pale a, kòmsi jan l ap pale a, l ap tire pou nou ankò. Nou tande w pale kreyòl. Mwen menm? Kòmsi si pale kreyòl la. M pa konn sa w te di tou, kòmsi lè w t ap rele l maten w pa t ka jwenn li an. M pa konn si se pandan li vini an l tande w ap pale yon fason lakay ou, bagay sa. Li te di l ap vini fòk li tann nan, li oblije ap di l paske w ap peye l. Sa m te di? M pa t konsa m te di bagay la non. M di kon mwen a Mali m t ap pale. M di Mali konsa. Ou wè sa w te di a, men misye di Mali di sa. Ou konn nan fè blag sa yo menm. Mali di sa w di. Malik di sa. Men m te kwè m se yon moun m avè w, m avè w nèt. Ou pa ka fè m sa monchè. Men m di m rekonèt ou avan m ale. Mali! Ki pale w? Ah, yo pa ka konsa. E sa fè m t ap di w pasyans, paske depi nèg la di w l ap vini, l ap vini. Ou konprann? Mwen menm ki te. Menm premye fwa, se sa l te di m wi baz. Li di, oh m panse ou pa t ap vini. E sa l di m? Li di m panse ou pa t ap vini ankò wi. Depi wè m di nou m ap vini, m ap vini. Bon gade misye m al filme pou misye lòt bò a. Tout moun ap di m, ah, zòn sa pa bon bagay sa yo pa ale, pa ale, pa ale. Tout lè y ap di m pa ale, m di ah, sa pa bagay. E premye jou m t ale a vre, ou menm ankò ou te di konsa ke ou kwaze a moun sesi, moun sela. M te ka pa bagay. Pa gen anyen. Pa gen anyen. Sa m tande m di, m pale dwòl, m di John konsa ou pale dwòl avè l, ou di m p ap filme pou nou ankò, m p ap filme. Ou di konsa sa fè w ap rele m m pa janm pran apèl la, si e peye ou t ap peye m, m pa t ap janm fè w sa. Mwen m te di medam yo, depi w di w ap vini, m santi se yon moun onèt ou ye. Mwen menm ki te di bagay sa. Depi w di w ap vini, w ap vini, ou pa bezwen nan. M ap pale maten an, m di ah, m di menm ke moun nan ap vin filme pou nou. E pa sa m te di w? Popi, Wi, e an menm tan, mwen twò nan bagay la. M di konsa. Nou pa pral fè moun yo kanpe sèn nan. M di Popi, m di Popi, m di si m te fè ka kotizasyon nou bay moun nan kòb machin nan l ap vini an, m panse ke tout bagay yo ta prale nòmal. Paske moun nan ap peye tout kòb machin nan l ap vini la. E pa mwen menm ankò premye jou ou te fè bagay la, m di ah, ou poko gen anyen k ap rantre, ou pa bezwen ap fè tout depans sa yo, bagay sa yo, paske poko gen anyen k ap rantre. Kounye a la ou annik rele m ou poko jwenn mwen, ou gentan di konsa, oh, si e peye ou t ap peye m, m pa t ap bagay. Men lè m ap pale konsa, men sa Christoo te di. Ou menm pa t menm reponn li. E Christoo di konsa, ah, m pa konn sa te di a non. Maten, nou pa t tande de bagay sa. Si e peye l t ap peye m, m pa t ap fè sa. Christoo di, non, m pa di w non mwen menm. Kòmsi l te sa w te di Christoo di. Mwen menm? Non. E pa pale l pale sa wi. Avè m, e pa devan nou tout t ap pale. Wi, devan nou tout t ap pale, aprè sa mwen pran dan m di a, fò n fon kotizasyon, m di fò n fon kotizasyon pou nou, pou si n ap fè pwojè a. Men sa fè m rele nou la, se m pa vle pwojè a kanpe. Nou wè si bagay sa ap vin konsa, koupe nou mwen menm. M pa vle pwojè a kanpe, sa fè m di nou, m rele. Non, Christoo te di konsa, menm si moun nan se, ah, se bagay Menm si moun nan se sèvis l ap vin ba nou, fò n pran kotizasyon avan menm kòb machin nan pou n ba li, e sa Christoo te di nou. Non, m pa t ap bzwen non. Ou wè Popi m rele la, m ap esplike misye bagay la, paske antanke Wi, men e sa m te di, m di, m ap pale a Mali. Nan ki sans w ap pale a Mali? Non. Li p ap vin ankò, menm manje ou te di l. E pou sa l di l pa t manje a. Non. M pa t ap janm manje, monchè. Se pa konsa bagay la te. Se pa konsa m te di bagay la, monchè. Men Mali, kounye a li di Mali, konn sa k fè m leve pawòl la maten an, paske Mali pa enterese. Menm misye te la, l te tande. Mali pa enterese, Mali pa janm ekri John pou l ta di John pou tounaj. Non, mwen pa pale byen tou non, Christoo. Lè w ap pale, ou pale yon jan pou vekse tout moun. Wè menm maten an, wè menm maten an la, se konsa ke, oh, m pa gen moun ki kanpe avè m, m pa gen moun sa, e mwen w ap tire, ou pa gen moun ki kanpe avè m. Non, se pa pou mwen. Men nan ki sans, wè, men nan ki sans Christoo te di sa? Se paske tankou si w vini ou gen lòt moun vini, fò n fè kotizasyon. Men nan sans sa m t ap pale, non, e, si pa sa ki, eskize m, m ap kanpe pwojè a. Lè Christoo e videyo fanmi Christoo bezwen fè, Si l ap vini. Bon, menm ou menm ou te fache. Menm ou menm ou te fache lè Christoo te di konsa moun pa kanpe avè l la, wi. M pa fache non, m te fristre. E sa Christoo di, li di kwa, fò n fè kotizasyon, menm si moun nan vin la toutan, lè l prale fò n ka ba l yon 80 dola oubyen yon 100 dola. Menm pwojè pa m, m di l pa kontinye filme. Bagay pa w la yon lòt bagay, men m pral panse sou sa, monchè. M pa ka la bay. Manti! Talè èske te gen bagay panse? E pa konsa bagay la te pale. Men lendi, lendi m ta Sa m te di an, sa vle di manti m ap fè? Pwoblèm nan, se paske se feyton an ki pwoblèm. Ke feyton an kanpe, nan. Se pa feyton an ki pwoblèm nan, se nou menm ki moun pou nou antann nou. Lè n ap pale, pou nou konn kisa nou di, pou nou konn kisa n ap pale. Sa fè m te plis pale a, se poutèt Mali. Mali pa kanpe, li pa sou sa. Kijan pou m te kanpe ankò? Tande, chak vandredi oubyen jedi, m toujou desann anba isi. M vin kote w pou m di w Christoo men kisa m ap fè. M pral kite lekòl la. Men si eskiz n ap mande John pou sa n te di a, m pa konn. Kisa n te di? E nou konn sa n te di, mwen m pa konn sa n te di. Bagay sa m ap repete maten an menm. E nou konn sa n te di. Gad grimèl k ap sere. Grimèl, ou pa t ap janm pou mwen non. E nan ti medam yo ye, pou yo t ap toujou ye. E pou yo t ap toujou ye. Lè m te vin jwenn. Premye maten an n t ap pale nou menm. M di lè m ap pale Maten n t ap pale, se sèl sa l di, konsa bagay. Si n ap bagay, n ap fè kotizasyon. Men e sa k fè m pa renmen antre nan bagay fim. Non. Christoo pa sou fè fim li menm, Christoo e videyo funny li. Paske ou wè si Christoo te bagay, m di Christoo sa, m di Christoo fò ka ban m èd, fò ka ban m pa ban èd. Lè semèn m al lekòl. Wi, mwen panse nou te ka antann nou. Lè m sot lekòl mwen, Christoo ka filme. Mwen si feyton an pa ekri, si feyton an pa rele m, nou tout la, nou ka pataje ide. Gad sa m fè jodi. Bay, bay, bay. Èske w ap vin filme pwojè pa m nan? Menm si sa kanpe, mwen m pa rete konnen. Mwen m bay pwojè sa a. Ok, si John, w ap kanpe pwojè a? Èske w p ap filme pou mwen, w p ap kanpe pwojè a? Mwen pwojè sa te deja pa te enterese m. Bon, si l di l ap kanpe, nou ka fòse moun nan? Deja n ap fè moun travay, fè moun travay, yon jou menm yon epizòd pa janm travay. Wi. Men se tout bagay sa yo n ap pale maten an. Se sa n ap pale maten an, pa w jwenn pawòl la. Se bagay sa n ap pale maten an. Se li m ap pale ki fò l di Se bagay sa Christoo pale maten an. M pa renmen sa non men. M ap pale yon bagay maten an devan tout moun maten an la. Kòmsi pou John te pale avè w maten an. Pa renmen sa. M pa gen men. Èske m di w ou pale avè m? Epi, wè, wè. Ou tande sa Mali di? Christoo pa pale konsa. Talè, ou tande sa Mali di? Si l te pale avè m maten an, sa vle di ou wè bagay la pale vre? Non, pa pale, èske m te pale avè w maten an? Jan, jan, jan yo di. Èske lè w vini an, ou tande medam yo ap pale? M t ap pale nan chanm nan, m t ap pale anndan m. Li te la, li te la, li te la. Li ta janm di èske Mwen m pa ka nan pale, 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 pale. Christoo di ke li pa ka. Si m te di bagay la vre, asime responsablite nou di. Men sa m te di bagay la baz. Bon, men mwen maten, gad jis kote m sòti, m rete m. Ou di konsa si e peye w t ap peye m, m pa t ap janm fè sa. Gade valè rele w ap rele m, chak lè gen tounaj w ap rele m, m pa janm pran apèl. Si e peye w t ap peye m, m pa t ap azade m fè sa. E pa sa l te di. Sa l di. Ok, sa l te di ou menm. Se sa John. Li di bagay pou te di w se bay, li pa renmen lè l ap rele moun pou l pa ka jwenn li. Pa ka jwenn ap pran apèl la, se sa m te di. Men Christoo pa kriye la, sa. Non, m pa di bagay, m pa di bagay la. Bon, m pa di yon bagay moun yo ap di m te di. Kisa m te di a? M pa renmen sa Eskiz nou, eskiz nou. Non, bagay sa pa t pale. Kisa m te di a? E pa, silans la, de Christoo. Non, bagay sa pa t pale maten non la. M pa t di yon bagay konsa. Christoo, ou di l, ou di l. M pa t di yon bagay konsa. Depi lè mwen te nan prank lan m sou menm wi menm. Ah, ki bon. E ou pa konsa, nan ki jan pou pase pandan nan tounaj. Avanse, avanse non, Christoo. Prale. Sou ki chanèl prank lan pral lage? Se John Prod. John Prod. Team Christoo. Team Christoo. Sa pa Team Christoo fè la. Ok, Team Christoo. Team John, Team John, Team John, mikwo n sou machin. Rèd, rèd, rèd. Epi kamera kanpe. E konsa prank pase, bagay nòmal, moun kriye. Dlo sot nan je. Dlo sot nan je, prank fini. Hey!